Bonswa. Bonswa. Anfòm. Oh, kijan w ka fè konsa? So, m pa avè w non. Jis, ou konnen, ou se yon moun m konnen ki pa gen bèl lè avè m, ou pa vle wè m. So, nou oblije mete m nan mizè sa. Ah bon? M bezwen w. Mwen menm, ou bezwen? Ah wè? Ah, ou twouve sa biza? Anpil. Ok. Yon bagay m bezwen w ede m, silvouplè. M ka ede w vrèman. Sa depann de sa ou pral esplike m nan. Ah, bon, jis m gen yon bagay dènyèman la k ap pase m, ki vrèman twomatize m, e m panse w kapab ede m. Yon moun gen k ap menase m, tou sa. Yon moun k ap menase w tou sa, epi se kote m ou vini pou m vin ede w. Ah, wè. M pa kwè m ap ka non, paske nan moman sa, yon bagay m gen pou m jere, m pa kwè se sa m ap ka fè. Dakò? M ap ka. Kyèt. Sa vle di konsa, se m vre. Kisa? Poko. Eh, kanpe la. Kiyès ou sot di la? Eh, mwen di. Non. Se non m tande w di a ki enterese m, Kochma. Esplike m. Sa w vle m fè pou ou? Pou m byen di w, se yon ti gason m te gen relesyon ansanm avè l. Ti gason w te avè l? Ou mèt lage l konsa, ou te avè l. Si m ta di w m te avè l, m ta di w m te avè l. Ta sanble ke misye te menm baz ansanm avèk Kochma, epi gen yon bagay ki vin pase, ki vin pase antre yo, malgre sa, li tiye ti gason an. Kochma tiye Nakèl. Nakèl? Nakèl? Hey, hey! Nakèl. Talè, talè, talè. Ou rekonèt, te rekonèt Nakèl? Bon, m gon dil m pral fè pou Nakèl. E ankèt m ap mennen m fè pou dil la pou Nakèl. Ay sa Nakèl te fè m la, fè m fè dil pou Kochma? Epi bon, m te gen enfòmasyon nan m ki te byen enterese m ta fè sa. Ok. Ou mèt di m sa w ap di m nan. Ok, Kochma tiye Nakèl, swadizan ke m tande li di konsa. Tout moun li konnen k konn nan pale ansanm avèk Nakèl, ata menm ti bebe, l ap tiye jis pou fè yon revanch. Ok, ban m di w yon ti bagay ki trè senp. Si sa p ap deranje w, si w pè, ou pa bezwen pè. M ap mete w lakay mwen. Ou wè Kochma, m gon tas kafe pou m bwè avè misye. Lè m fin bwè tas kafe sa a misye, w ap lib pou w fè sa w vle. M pa ta vle w malè rive w. Menm lè ke m konnen w konn pouse m, ou konn di m anpil bagay ki deranje m. Men, m ap rann ou sèvis la. Sa w panse? Si w vin lakay mwen? Non, m pa. M pa vle malè rive w. Ou pa bezwen enkyete w. Bon, sa lè ou. Pa enkyete w cheri, ou pa bezwen pè. Wi. Ou wè sa? Se tout. M ap tante, m ap tante, m ap tante. Bon, talè ou fèk di m ke w pa tcheke. Bon, m ta sanble w ak Kochma sa gen yon bagay. Pa enkyete w. Ou pa bezwen konnen anyen k ap pase. Men sèl sa, m ap rann ou sèvis la. Ou mèt ale. M ap tcheke w, paske m konn kote pou m trouve w. Dayè lè m te konn ap lage w, m te konn tout kote m jwenn ou. Dakò? Dakò. Kochma! Kochma! Kisa kochma sa vanse li ye menm, menm, menm? Ok. M ap jere tout bagay. Anfèt, tonton m vrèman kontan. M kontan anpil. Mwen te manke, mwen te manke kay la. W ap di manke m? Se mwen ki te manke w. M tèlman t anvi wè w. M pa konnen menm non. Ou konnen se ou k pou fè bon ti manje pou mwen. Ti manje ou konnen mwen renmen yo pou fè pou mwen. M pa jwenn ou pou fè l pou mwen. Sa te ban m pwoblèm anpil. M ka konprann wi. M t ap soupire pou twòn la wi. Bagay vwayaj sa li menm, m pa renmen l menm. Li fè m soufri twòp, fè tritan deyò. M pa renmen l vre non. E donk, m vini la avèk dispozisyon de deside pou m achte telefòn nan pou ou la. Vrèman? Wi. Oh, e mèsi. Ou konnen, ou konnen, ou konnen tonton renmen w anpil. M renmen w tou. E se sa k ou pa ka pa manke m, paske depi w la, ou toujou fè kè m kontan, ou toujou ap fè m kado. Sa vle ke de jou an jou, m santi m ap renmen w plis. M pa viv ansanm avèk lòt moun anndan an, men m pa kache di w lòt moun pa enterese m paske w konble tout vi m. Dayè, ou konnen m ap toujou renmen w. An depi de tout jan bagay yo ka prezante, m ap toujou renmen w, tonton w ap toujou la pou ou. Byen, dakò, mèsi tonton. Kounye a m ka ale? Wi, ou mèt ale. Ebyen, dakò. Ale. Lè m di pitit fi a fè m renmen l lan, li fè m bon. M p ap ka manke l vrèman. Li vrèman manke m pandan jou yo. Yo. M pa konprann ou menm non kòman mouvman an ye. Bon, ou konnen fò m jere sa monchè, m ap jere sa. W ap jere sa? Yeah. Ou ak bòs la deja? Bòs la? M poko wè bòs la. Yo, li te gon misyon pou baz la vre m te gen pou m te pote vin la. Kòm se ou sèl mwen la, m ap oblije ba w li nèg. Yo, pandan m t ap vin la avan yè la, m wè se Chinaya ki Kentina mwen ki kanpe ap pale nèg. Sa w fè? Oh, m pa t fè anyen non. Ou pa t fè anyen? Non. Ti fizik ou. Si w di sa ak bòs la, l ap fòse w son grenn bal wi. Konnen w ti fizik anpil. Tanperaman w, jan w kanpe, fason w mache, w ti fizik anpil. Wè, si bòs la ap vini la, ou di bagay sa, li t ap tou fòse w son grenn bal. Si mwen fè se grenn bal, sa pa pwoblèm paske se pa fòt pa m. Yo, yo, mesye, sa k gen la? Kòman nou poste nan baz la konsa? Kot bòs la? Kot bòs la? Bòs la m bezwen la, mesye, gen nan vye nan men. Li ban m kòmisyon m ba bòs la ke fè l konnen ke l ap tire. Sa w fè lè rive sou li? Sa m fè lè m rive sou mwen, misye rive sou mwen, m pantan. Epi m annik m kouri m lage pye m, misye pale avè m, li rale zam sou mwen, fè l konnen ke l ap tire. Kòm se bòs la ki te ba w bèl misyon sa a, ou ka rete tann bòs la. E kilè bòs la ap vini la, paske gen m nan pyeje nan men m la rèd wi. Sa m pa ka di w. M pa ka di w kilè bòs la ap vini. Ebyen pita m ka tounen kot a bòs la. Kanmenm. Ase fò nou fò jere sa rapid pou mwen wi pase m pa wè menm. M ap fè sa pou ou, tcheke bòs la pita oubyen demen. Alèz. Ki fè likè sa. Mizik anpil wi nèg. Sèl pawòl sa w di m lage fè. Kraze m la wi nèg. Oh ki moun sa? Yon nèg al chèche ak balèn ki bon vant voye w la. Chen wi, nou sanwont konsa. Wè ayisyen yon sèl mo dòd mèt retire mouch lan kote l ye a. M pa ansanm avè l, m pa vin la pou la kòmsi pale anpil fè bèy, mwen pa vin pou gè. Bon sa pa lò vini pou gè, fè m konprann ou non. Fè m konprann ou. Lage miche nèg. Ou di m lage miche? Lè fini miche tou nèg, m pa konn ki jan miche fè bèy yo. Miche fin trayi baz la, la pran ladan li ki fè l plezi. Sa k ba w dwa sa? E baz la e pou mwen l ye. Ok, sa w vin fè la menm? Ban m di w. M pa pale avè w la, ni fèmen bouch ou. Ok, ban m di nou. Kòman w fèmen bouch mwen nan? Bòs la, ban m di nou. Bòs la. Te la, ba misye pale. An koute w. Bòs la tiye nagè la wi. M konn sa deja wi. Ou anvi fè w al bò make? Non. M pa make, m pa anyen di. Ban m di w. Bòs la tiye nagè l. Pou w di l ki mal pase a wi. W ap fè dil yo tou a vre? Ou vle souse bal? M pa kwè sa konsène w. Men sa m te ka di nou, antanke jèn, m vle di nou, nou te ka kite baz la menm jan avè m. Sèl bagay m fè si m ta fè w. M poko fin balanse, m mande w yon koze. Wè si zam An fè sanwont konsa. M mande w koze la. Wè si zam m sou mwen la m ba w yon chaje la. Hein? M di zam m te sou mwen la m ba w yon chaje. M pa gen zam ankò, w pa ka fè m kado chaje, w ap ba nèg la w li. Deplase. Deplase frè, ou pa tande y ap pale avè w. Èske w pa tande lè yo pale? Deplase. Misye vin gate sanblan. Pa vin pale m de makèt. Gade. Gen la mesye? Poze nou swen bòs. Kòman nou fèt nan baz la konsa? Mwen konn tanperaman sa menm. Yo chita. Mesye banm di nou yon bagay. Wè nan moman an la, jwèt la make san nan man nou tout nèg. Lapolis mete pye nan bagay la. Sa vle di ke nenpòt nèg ki fè erè a, si lapolis pa fè w souse bal, mwen menm m ap gentan fè l. Epi tou, menm gade m ap pale avè w. Mwen pou gade. Mwen pou gade. Afè 100 frèt ou a, chofe l pou mwen. Èske nou tande mesye? Timoun pa antre nan jandam. Depi w la deja, se met gran mawon w pou w viv. Paske mwen menm, m p ap viktim pou keseswa nèg ki te ka ye a. Ou gen menm lide ak Sa vle di ke si nou nan lari a, m p ap ban nou manti, keseswa moun ki te ka parèt sou wout nou, ki te ka konprann pou devye nou, met dòmi nan je l. Ou tande sa m di w la? Alèz. E pandan sa, nou pa pral nan jwe tou non. E konprann jan n ap mache nan lari a. E wè ban m di w, m wè w toujou, w ap avèk misye. M toujou ap tranble l ap pale avèk nou. Si nou ta gen malè, lapolis met men sou nou. Nou sible baz la. Wè pou mwen di nou, malgre nou mouri, m ap chèche konn kote nou tere pou m sizonnen nou ak bal. Epi tou, tout ras a zansèt an nou menm p ap epanye anba men m. Mwen make chak jou. M ap dekouvri yon bagay ke m pa t janm espere m t ap jwenn lakay ou. Ok. Mèsi. Men avan tou, yon kesyon. Kòman fè chak m sòti m toujou kwaze ansanm avè w malgre m se yon moun ki pa sòti souvan? Se kòmsi ou se yon moun w ap veye, m pa konprann. Non, pa di sa. Jis yon koneksyon depi premye jou m te rankontre w la. Depi m yon kote w ap pase, lespri m toujou di m ou la. Anfèt, ou se yon moun ke m renmen anpil. E m prè pou m fè nenpòt sakrifis pou m ta va gen w nan vi m. Menm lè m wè w poko janm ka rive konprann sa. Se pa konprann m pa konprann non, ou konnen. M pa ka twò prese fò m swiv. M ka mande w yon bagay? Wi. Poukisa lè m wè w, si w pa avèk djakèt nwa, ou ansanm avèk mawon nwa, anfèt, ou toujou tout nwa? Eskize wi pou kesyon an, men m se yon moun ki kirye, m toujou anvi konnen. Anfèt, sa pa yon pwoblèm non, men m jis renmen rad nwa. M pi renmen lè m konsa. So, m wè se solisyon pa m. Nan make sa. Epi tou, m p ap pran pawòl nan men keseswa moun ki te ka ye a. Ou konn kòman m fonksyone deja, m pa soti fasil. Lè m soti, bon m fè. Ok. M pa soti pou granmesi e m pa prale pou granmesi tou. M pi pre tanperaman m kòman m ye nan baz la. M ta swete sa. M pa kwè m pral chaje pou granmesi. Ebyen ok mesye. M panse ke nou konprann mwen. Ou konprann? M p ap pale ake nou ankò. E bòs la, vi m vrèman an danje. Makbenn te rive sou mwen, kisa n ap fè? Ban m di w, wè dosye Makbenn nan? N ap rive sou Makbenn. N ap met tèt Makbenn cho. E wè m ap di w sa. Wè ti sè a Makbenn nan? N ap jere tout perimèt pou nou kapab anlve manzè. Filikè sa fon travay. Li kwaze ak de moun swadizan ti sè a Makbenn nan ak yon lòt ap pale. Li pase tèt dwat pa fanyen non. Ankò. Serye? Ebyen, e pa fòt pa m non, bòs la. Ou pa t gen zam nan men w? M pa t gen nan men m non. E ki dwa w pou w ap mache san manch ou? Wè pwochèn fwa, depi m tande yon nouvèl konsa ankò, m ap fout ou 6 plon nan tèt. La m gentan di w sa deja. Pesonn nèg ki te ka ye a. Gaye nou non. Ok Men m pa kwè sa te ka oblije fò ap apiye konsa poutan mwen gen yon koulè prefere men sa pa vle di ke avèk mwen te kontan. Ou konnen, men chak moun gen destinasyon pa yo, chak moun panse yon lòt jan, chak moun reflechi yon lòt jan, ou konprann? Oh, sa se pa Odlove? Love, sa w ap fè la? Anfèt, mwen pa fè anyen non. M te jis ap fè ti pase epi m kwaze ansanm avèk jenòm sa. Epi li te rele m pou l di m yon bagay, ou konnen m pa renmen fè moun wont, m te jis ap koute l, donk se pa anyen. Se jis anyen. Anfèt, m pa konnen ki kote w prale non, m ka tou deplase ansanm avè w paske m byen di w se jis li te rele m sa l t ap di m nan pou m di l. Men cheri, ou konnen m pa vle w kanpe nan lari pale avèk moun. Si yon moun bezwen pale ansanm avèk ou, l ap vin lakay ou pou l pale ansanm avèk ou. Se pa anyen non. Èske si moun nan annik rele m pou premye fwa l ap di m yon bagay m ka rive lakay mwen avè l? Non, fò m omwen tande l. Anfèt, nou pa oblije kanpe devan l pou n ap fè pale. M ap jis deplase m avè w, n ap pale lakay la plis de sa, dakò bebe? Orevwa jenòm, m panse yon pwochèn fwa. Dèfwa pi bon kanpe pale avè moun nan lari. M konprann, m konprann, men se pa anyen. Ou konnen tonton renmen w anpil, men m pa ta vle wè anyen mal pou ou. Sa vle di fò pa kanpe pale avè moun nan lari. Atche mesye. Ok, banm konn sa map fè konnya pou m kapab jere tout perimèt tande Mack Ben. Kiyès ki Mack Ben nan menm? M rive sou piti a. Bon, fò m mete bòs la okouran. Ni bèl bote e tout rès nèg yo pou nou fon kò, pou nou fè tèt misye cho. E pou nou fè menm misye pot tèt li ban nou. Mack Ben. Yo konn rele moun Mack Ben, konn son machin ki gen bay bay Mack Ben. Atche mesye. Mwen menm Rocky. Lontan sa m ap chèche w. Pou ki rezon? Ou vle konn rezon an? Wi. Ok. M pral montre w rezon an. Sa w gen? Sa w gen w pantan konsa? Oh bon, bon, bon ale sa m sou mwen m pa pantan oh oh. Fè m ri. Epa w desann banm. Pase. Banm di w. Ou pa gen anyen w ap di la. E ou pa gen anyen. M ap pale w ap tande. Ou ka di m kòman kochma fò ba w fè misyon pou elimine Weder? E ou p ap di anyen. Ou wè, toutfwa ou pa ban m sa k fè sa, m ap tire w la. Ou p ap pale? Wi. Pale, pale! Ok, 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 m ap pale. Se pa pou anyen. E se Kochma ki te ban m jere misyon an, li di m si m pa fè l, l ap tiye m. L ap tire w? Wi. Byen ok. Gaye pa w. Fè sa vit! Kòmandan, rezon ki fè m vin kote w la, se yon nouvèl m gen. Nouvèl li ye la menm? Bon, ou konnen, nou toujou alarechèch nan sosyete a, yo konnen se pou sa nou la, n ap bay sèvis. Daprè enfòmasyon m gen, gen anpil vye gagòt k ap fèt nan zòn nan. M poko fin konfime èske se vre men m vin kote w pou m konnen kisa n ap fè. Kòman fè ou pat la, ou vini se ou k tande epi mwen m la m pa janm konn anyen k ap pase non. Sa w tande menm? Rezon ki koz m antre la, se daprè enfòmasyon m pran nan zòn nan, m antre la dirèkteman. Ou konnen nou gen timoun k ap grandi nan zòn nan, nou pa vle pou jan de bagay sa yo pwodui nan zòn nan. Ebyen, sa m tande, tande tout jounen, nèg ake zam ap flannen sou zòn nan, moun ap mouri, m anvi konnen kòman bagay sa yo ap pase nan zòn nan. Gen la bòs la. Bòs la, yon ti machin m t ap fè la. Kounye a epi m voye je m la m wè w. Sa fè lontan m te gen yon bagay pou m di w, men m pa t janm ka wè w. E Bondye k voye m la. Men, bon, sa m te ka di w la, ou veye kò w nan lari a. Paske, kochma ye, epi, Paske li renmen w. Li vin se sou pou li mennen w nan baz kochma a, pou kochma fann tèt ou. Sa m ap di w la bòs la, bagay konfime. M te nan baz la wi. Ban m esplike w yon bagay ki pase nan baz la. On ti nèg, on ti eleman, yo rele Nakèl. Dèfen Nakèl, m pa ka di Nakèl kounye a. Dèfen Nakèl. Kounye a epi, on dil mal pase. Li voye Nakèl pou on dil. Dil la mal pase. Li fann tèt Nakèl wi. Raple w, depi lè w piti, chat pa janm manje mang. Menm si w tande tout mango ap tonbe, men gon sèl mango, menm si l ta mouri anlè, l ap difisil pou l tonbe. Donk, an un mot, se limyè. Pa okipe w, paske pa gen kote pousyè pa rive. Kèlkeswa sa k pou fèt la, fòk yo pase bò kote nou. E nenpòt moun ki panse mayo blan sou li a twò bèl, m ap sal li ak lavi. Mayo blan nan ladan tou bòs la. Raple w, pa gen fanm ou wè k bèl ki pa kaka. Donk, e met sa nan tèt ou. Jodi an se ou menm ki vin di m sa. Men si pa t ou, t ap nenpòt lòt moun. Paske vi m, se pa nenpòt timoun ki ka elimine l, ki ka efase l. E depi jodi an, se responsablite m. E lè w ap mache, nenpòt epeng ou wè nan lari a, vide bal sou li. M a pran chaj la. Mwen ale. M fè sa ankò, m disparèt nan wout la, m fè sa bòs la. Nenpòt kote w vle. Men, m la m pa konn anyen k ap pase, men kòman sa yo fè ap pwodui nan katye m la, m pa tande anyen k ap pase, bon, sa w panse nou ka fè sou sa menm? Kòm m gentan mete w sou kou deja, m gentan di w sa, nou alarechèch, n ap travay pou sa. N ap mennen ankèt, deja ou konnen nou gen timoun k ap grandi nan zòn nan. Nou pa ka kite zòn nan konsa menm. Fò nou mete rechèch pou nou konn sa k ap pase sou zòn nan. Bon, m pa gen pwoblèm ak sa w di a non. Selon enfòmasyon nou jwenn, sa k plis tonbe tou, pou nou konn sa n ap fè, nou pa ka kite zòn nan fin gate nan men nou san nou pa fè anyen e timoun yo k ap grandi a, demen yo pral pi mal, paske nou la se pou n pwoteje e sèvi. Nou fin pale, m ap ret tann repons ou. Ann ale. Shit! Grès machin sa toujou konprann mwen. Se deodoran li ye menm. Shit! Pafen bazilik sa mwen menm m pral met nan menm. Paske m konnen mwen mòtye m ye. Depi m fè anpil tan nan solèy, grès la nan kal tèt mwen. Yo! Trankil Richie. Yon kote m ta pral la a, e kisa w gen pou mwen menm, di m non. On bagay m vin eksplike la. M konnen se ekipman w yo, m pa ka pa di w sa menm. Ya, m konn bagay yo deja. Kon w pa trayi m. Men sa, se sa m te vin di w la. M vin di w aranje w menn. Nan ki sans frè m? Mete m alèz menn. M konnen e patnè a, E m pa chonje kòman yo rele misye non. Genlè w pa rekonèt li. M pa kiyès k ap pale non. Gen plizyè nèg m alèz avè la. Sa k fè baz la menm? Ki gen baz ou di? Wi. Kochma? Kochma, ya. Se misye menm. Te ban m yon misyon pou m elimine w, frè m. Elimine m? Ya. Se pou rezon sa k fè m ta pral tcheke w lakay ou, m tou kwaze avè w nan wout la la. Yo, Jeff, m pap ba w manti, m renmen jan jwèt la ap jwe a. Rezon. Malgre Kochma fin fè tout sa l gen pou l fè yo, kounye a, li mete moun sou mwen pou kem. Yo, frè m, m pap ba w manti, anpil love bro. Ou konnen m pap ka trayi w, G. Yo, konn kòman w ap mache nan lari a. Ou se siveyans mwen menm pou m ka ba w sekirite menn. Ou fin pale, frè, alèz wi. Ya. Kòman w ye sista? Mwen byen wi cheri. Ah, m anfòm. E m pa janm wè w. Ah, pitit mwen la, sa fè lontan wi. Ah, ou wè sa tou, ou lage. Mezanmi, se pa fòt mwen, m tèlman kontan. Mwen menm tou m kontan wè sista. Mezanmi pitit, jodi a nou kwaze la, pitit, pwoblèm. Sa k gen ankò? Pa di m ou pa tande sa k ap pase a sista, pa fè sa cheri. Eh, kisa k ap pase konsa? M pa konn anyen k ap pase non. Ou pa konnen kisa k ap pase nan fanmi Marimèn? Nan fanmi Marimèn? Wi. M pa konn anyen k ap pase paske sa gen kèk tan depi m pa janm wè ni Makben ni Kentina. Ah, ou pa kwaze Kentina? Non, m pa janm kwaze Kentina. Ah bon. Ebyen cheri, chèn grann Makben te bay la, yo pran chèn nan. Kisa? Pa di m ou pa konn sa cheri, pa fè m sa. Talè, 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 ki chèn ou di? Chèn grann Makben te bay la, yo pran chèn nan mon amour. Hey, bon. M pa t konn sa non. Ah! E, sa k pase? Pa di m se kache w ap kache m, besti, pa fè m sa. Ah, cheri, ou konnen m pa t ap janm kache yon bagay konsa. M pa konn bagay konsa vre. E kisa Makben fè nan ka sa? Bon, m kwè li a la rechèch li, men l poko jwenn li. Ah, tout vi yo wi pitit, paske w konnen se yon eritaj yo te ba li. Se sa menm. Ebyen m swete Makben jwenn chèn sa wi. Bon mwen m ta swete sa tou, men sa vrèman fè m mal, li domine m anpil paske mesye yo arive pèdi, yo pran chèn nan nan mal. Bon, sa pi lontan. Ou konnen pèp ayisyen kòman w ye. E ou pa pran nouvèl Kentina, kòman Kentina ye? Li anfòm. Li trè byen. Ah, ebyen dakò. Sèl chèn nan ou konnen k ap domine yo paske se tout vi yo l te ye, yo arive pran l. Ok. Ebyen m pa rete non sista, m kontan kwaze w. Ah, vrèman? M ale, on pwochèn fwa. Dakò, ma chérie. Bye. Alo. Bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? Wi, m anfòm, mwen byen sa. Sa voye pou mwen anbe. Ah, se pa t moun ki ban m tout non. Ah, ok, mèsi cheri. M ap al pran l. Sa bon, bonjou. Bonjou. Ou se madanm Cauchemar, pa vre? Wi, sa gen nan sa. Antouka, ou pa bezwen kraze kò w ti cheri. Ou pa bezwen ap parèt di, ah wi, sa k genyen. E madan Cauchemar, pa vre? Wi. E ou k ap fè Cauchemar mache tiye moun pou pote lajan ba ou, pa vre? Tiye moun? M pa okouran de sa m ye. Ou toujou rizyèz anpil. Men non, m pa rizyèz, se verite m pale. M pa konnen ke tou, m pa okouran. Ok. Sa vle di enfo pa m nan ki mal, m mal fè rechèch la. Enfo pa m nan ki mal fèt. Enfo pa m nan ki. Ok. Moun deyò ka toujou konnen ke mwen menm m pa konnen. Antouka, ou pa konn fè fake rechèch. Ok? Ah bon? Kisa w gen? Kisa w bezwen? Kisa m gen, kisa m bezwen? Ou anvi konnen kisa m gen e kisa m bezwen? Oh. Mande poze. Oh, ah bon? Kisa m fè w?